On Ayisyen te fè m konnen kay pa janm pou ou Etazini. Ou pa gen dwa janm fin peye l. Ou konn sa m fè? M al chita bò on blan, m di blan an, Kòman fè, m gon kesyon. On Italyen ki rele Edward, men l la nan telefòn mwen, li k fè m achte toulè de kay mwen yo. Mwen di blan an, Kòman fè yo di kay pa janm pou ou Etazini, ou p ap janm fin peye? Li di, li ri, Blan an wi, pa Ayisyen non, blan an, blan an di, Get out of here. Li di m, kote w jwenn bagay sa a w ap di a? M di, s on zanmi m ki di m sa. Li di, e pa vre. Li di, lè w achte on kay, kay la w achte l pou 30 an. Si w fè on kòb nan bòlèt, si w fè on kòb nan, ou sou on moun ou fè on kòb, ou tonbe nan travay ou fè on kòb, ou ka peye kay la off, ou ka fin peye kay la nan 2 zan, 3 zan, 10 zan, 15 zan, 20 an oubyen w tann 30 an ou fin peye kay la. Lè w fin peye kay la, ou pa dwe on goud sou li, gon bagay ki rele taks. Se sèl taks w ap dwe sou kay sa. Ki ka, sa depan de zòn ou rete a, l ka de 500 dola and up, 500 jiska nenpòt 20, 30 mil dola pa ane. Li di w wè taks sa w peye a ti pitit. Ouvè zòrèy ou wi, m pral ba w nòt wi. Li pran yon kaye. Li di w wè taks sa w peye a, yo vin pran fatra devan lakay ou 2 fwa pa semèn. Ou pa peye kòb lemwa pou sa. Ou janm peye kòb lemwa lè yo vin pran fatra devan lakay ou nan Etazini pa semèn? Non. Si w gen yon pitit, ou rete nan yon bon zòn, li pral lekòl de premye ane fondamantal, de first grade jiska 12 grade ki se filozofi. Lè w rive nan filo, gratis ti cheri. Ou pa peye yon goud lemwa pou lekòl. Sa depan de travay w ap fè. Leta, lekòl la bay timoun nan yon kat pou l pran bis pou l ka al lekòl, si l ka al lekòl pou kont li. Si l pa ka al lekòl pou kont li, gwo bis jòn yo vin pran timoun nan devan lakay ou. Li vin depoze l devan lakay ou, ou pa peye yon goud pou sa. Lè nèj ap tonbe si w nan peyi k fè nèj, Arab ou pral wè sa trè byento. Leta netwaye gran lari santral devan lakay ou a san w pa peye yon goud lemwa, oubyen w pa peye kòb pandan yo vin netwaye l la. Yo p ap netwaye lakou lakay ou, men y ap netwaye devan lari an. Ou pa peye yon goud pou sa. Ki lè w te peye kòb sa? Lè taks la. Yo pa gratis non, pa gen anyen gratis nan peyi a. Sof ke akoz ou pa peye chak tan yo rann ou sèvis sa yo, yo fè w peye l an plen, enpi tou yo rann ou sèvis lan aprè. Ok? Ayiti, si se pa DHL ou voye yon lèt ba yon moun, èske w resevwa lèt bankyè Ayiti? Èske w resevwa lèt lekòl? Èske w gen mèl, èske w gen mailbox Ayiti? Non. Isi, w ap wè moun nan vini, men yo la. M pral li yo la talè pou ou. Wè tout sa yo? Mèl m sot pran. Paske mwen gen 2 kay. Wè men gen k tonbe. Ok sa yo rele mèl. Wè anvlòp yo? Wè men. Mèl. Pòs ofis lan. Depi e bagay ki gen rapò a pòs ofis. M pa pale de bagay w order online non. Yo pote l devan lakay ou. Tout kay gon mailbox. Tout kay gon adrès isi. Ou resevwa mèl, bagay bank, bagay lekòl, bagay moun k ap fè reklam, tout kalite bagay. Ou peye yon kòb lemwa pou yo pote bagay sa yo devan lakay ou a pou ou? Non. Tout gen rapò avèk taks sa. Oh, ban m mete, ban m mete chapo pou nou voye chapo mwen. Paske m ap ban nou bon bèt jodi an la. Ok? M p ap di Arab betiz. Ou sa k fè m p ap di l betiz? Zigi pale avè m, m konprann sa Zigi di m nan. Si m vin di Arab betiz, Arab p ap reyalize yon bagay pou demen si Dye ve avèk vi l. Paske w wè mwen menm sa m reyalize nan Amerika, Arab ka reyalize l. Paske li vini jèn, mwen vini jèn. Ou vin nan yon peyi k pa pou ou ki ba w opòtinite. Lè m te fèk parèt sou rezo a, e pa joure m te vin joure non, se tankou tifi fidèl m te parèt wi. Se dwèt yo foure nan bouda m ki fè m te joure. Mande moun ki te konnen m lè m te fèk parèt. Mendel tou limen, se te Mendel tou limen m te rele. M pa t janm te konn di yon grenn betiz. Ou tande sa m di w Arab? On lè w ka vin di betiz ou men pa kòmanse avèk betiz lan. Gon bagay ki rele library. Pandan pitit ou al lekòl gratis lan, si l ret nan zòn nan yo fè yon kat, li ka al nan library al fè yon kat library pou l ka al fè devwa sou entènèt si ou menm ki paran an, ou pa gen kòb. Peyi a ka an fonksyon paske nou nan yon peyi ki respekte dwa moun, nou nan yon peyi lè yo pran yon kòb pou yon bagay pa gen, yo pa al manje l a moun pa moun pa. Ok E sa k fè kounya la lè mesye a fin ouvè sèvèl mwen l antre bagay sa yo nan tèt mwen timoun. Lari leta, yo bale l. Gon gwo machin ki konn pase la k bale lari an. Lè mesye a fin ouvè sèvèl mwen, l di m bagay sa yo, m di, oo, m di wè Ayisyen lwen toujou wi, podyab. M di chak lè m ap fè yon ti live, m ap wè si m a di de twa moun sa, moun ki sivilize a pran l met nan tèt li, paske wè lavi sa, Ayisyen t ap plen kay isi wi. Men se nan pede tande Ayisyen k ap di konsa kay pa janm pou ou ki fè anpil pa gen kay. Mwen di dèfwa lè m rete m ap fè ti live serye, m ap pale de sa, moun ki vle pran yo la pran yo. M konnen anpil nan nou ka met pitit nou nan lekòl prive, sa se nou k vle. Sa depan de zòn ou rete an tou. Tankou wè mwen kote m rete la, m ka met pitit mwen nan lekòl gratis yo paske m rete Èlmont, m rete nan yon bon zòn. Gen kote w ka rete nan Bwouklin, gen kote w ka rete nan geto, ou pa vle met pitit ou nan lekòl la, sa se ou menm. Sa pou fè next time, eseye al rete yon bon kote. Ou konprann? Al ret nan yon bon zòn. Oubyen pandan w ret nan move zòn nan, met pitit ou nan gran lekòl, nan lekòl lwen, nan lekòl prive, li pa yon pwoblèm. Men se la pou m moutre w taks sa w wè mwen n ap peye lè nou fin peye kay la nèt lan, men kisa taks sa, men kisa nou resevwa pou taks sa. Ok, men kisa n ap resevwa pou taks sa. Pifò timoun ki vin isi, pifò blan nan high school, yo nan middle school, yo nan tout lekòl wi. Sa depan de kote w rete. Depi w ap pran Long Island Philly la, nenpòt kote w met pitit ou, nenpòt kote w rete nan Long Island lan la, ou nan bon zòn. Men si w rete nan Ozone Park, nan Queens, gen de zòn w al rete nan Brooklyn, ok, ou ka jwenn yon lekòl ki pa bon. E lekòl yo tou, yo tou ba w enfòmasyon de lekòl la, yo ba w men kantite nwa k ladan l, men kantite ispanik ki ladan l, men kantite blan k ladan l, yo ba w kriminal, yo ba w tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo an liy, pa gen anyen k kache Etazini. Ok? So m pa swete ou pede vin la vin fè zen ansanm avè m. Chita, chèche yon bagay pou regle Kanada. Ti kòb ou wè leta ap ba w lemwa a, si w chita sou li sèlman, wè Kanada, se peyi si w pa gen tèt, ou p ap janm anyen. Sa k fè sa? Se paske li bay moun twòp avantaj. Si w gen de twa timoun, li pede chita l ap ba w kòb, epi tou ou menm ou wè kòb la bèl, ou pa janm al chèche fè yon travay, sa vin rele sanwont. E rete w ap rete, w ap wè w gen 20 tan, 15 an nan peyi a, menm yon bon apatman ou pa ka lwe sou non w. Ou wè anvan m gen kay ki rele m pa m, mwen te gen apatman kote ke non m, kredi m, W2 m te apwouve m pou m te gen. Bèl apatman nan bèl zòn, Kew Gardens Hills, se la m te rete. Oubyen w ka rele l Flushing, nan Queens. M te konn peye yon one bedroom apartment pou 1800 dola. Ok? Fò w gon rèv. Ok Arab? Fò w gon rèv. Pa vin chita la vin antre nan zen masisi. Masisi Sendomeng lan ka jwenn yon masisi renmen l la l pati ansanm avè l. Masisi se bèt yo k gen chans se pitit lavyèj nou ye. Si w se yon masisi m pa gen pwoblèm a sa petèt ou se yon sista m.